deja salye chak grenn moun ki pral ban nou pasyans yo, ki pral gade videyo sa. Kòman nou ye? Pa bliye ou toujou sou chanèl pa w la, chanèl Lòm Enfo a. Nan videyo sa nou vin fè yon ti kout rezime avè w sou kesyon vwayaj yo, sou anpil demann n ap resevwa, anpil mesaj, anpil kesyon. Kòm nou toujou pote enfòmasyon sou kesyon vwayaj, malerezman, semèn yo nou pa jwenn chans pou nou vin pataje videyo yo souvan, men nou eskize w e nou panse w ap konprann nou, paske nou te gen anpil travay nan moman an. E sitou pou anpil moun k ap pase an Repiblik Dominikèn. Sa se youn nan pwoblèm ki koz nou pa t kapab pote videyo souvan. Men nou pral pote kèk ti enfòmasyon sou kesyon Bolivi, anpil moun k ap pale de Sirinam, gen moun k ap pale de Giyàn, gen anpil moun tou k ap pale de viza imanitè, regwoupman familyal, tout sa yo nou pral fè yon sòt de rezime pou nou kapab eklèsi w kèk ti bagay ke nou konnen nan moman sa a la. Men se devwa nou pou nou di Bondye mèsi paske li pèmèt mwen menm avè w nou toujou ansanm nan chak videyo. E nou di w mèsi tou ou menm ki toujou la pou nou, ou menm ki toujou ban nou pasyans ou, ki toujou ap gade videyo yo, ou menm ki toujou ap pataje, e ou menm ki toujou ap ankouraje, ou menm tou ki toujou ap ajoute yon enfòmasyon anplis nan kèk kòmantè. Premye pwen n ap pran se pou anpil moun ki gen regwoupman familyal ki fè depi 7, 8 mwa, gen sa ki pral gen 1 an tou, men ki poko janm jwenn repons. E gen anpil tou ki ta anvi fè l, yo pa kwè ladan l, sitou gen anpil moun tou ki otorize, ki poko jwenn chans vini. Mezanmi, nou konnen, enfòmasyon sa yo, nou toujou pote yo souvan sou chanèl la. Malerezman, gen anpil moun ki fè pwosesis la ki poko reyisi, men se yon pwosesis, jan ke nou tande y ap di ke pwosesis la kanpe a, pa gen okenn pwosesis ki kanpe. E nan jou ki te pase yo, nou te fè plizyè videyo, nou pale de regwoupman familyal depi Brezil. Li vin tounen yon chans, li vin tounen yon fason ke pèsòn moun pa kapab fin eksplike l. Poukisa? Paske ou kapab wè yon moun fè l avan ou, epi ou menm ki vin fè l dèyè, se ou menm ki reyisi avan. Sa fè, nou pa kapab di yon moun egzakteman èske pwosesis sa a li menm, pa w la ka pran ni 2 mwa, ni 3 mwa, ni 4 mwa, paske jan ke nou te panse l la oparavan, se pa konsa l ye ditou. Paske sa pral depann nan men ki jij dosye w la tonbe. Nan mwa sa a menm, nou gen pwosesis ki pa pran yon mwa. Sa ke m ap di nou an, se yon verite ke mwen konfime. Mwen gen pwosesis ki pa pran yon mwa ki ale nan men jij, epi jij reponn li bay otorizasyon yo. Èske m gen yon rezon pou m di yon moun pa fè pwosesis regwoupman familyal la? Men, mwen souvan di sa, se pa paske ou nan pwosesis regwoupman familyal, ou poko otorize, si w jwenn fason pou w mete viza, pou pa mete l. Si w jwenn fason pou w antre pa Bolivi, si w poko otorize, pou pa fè l, ou kapab toujou fè l. Paske se yon pwosesis ou fè, ou pa konnen kilè l ap reyisi. Paske se pa nou menm egzakteman ki pral pran otorizasyon an ba ou, ni otorizasyon an pa soti 100 pou 100 pou se avoka a li menm ki pou fè w jwenn li, li depan de Bondye nan syèl la ansanm avèk jij yo tou. Se jij la ki pral defini otorizasyon pa w la ba ou. Paske gen dokiman kale ki manke epi ou wè jij la pa chwazi mande lòt dokiman, li ba otorizasyon, e gen sa ki ale ki konplèt, jij la ap chèche lòt kritè pou l mete dosye a an reta. Sa a li menm pa kite moun k ap di nou pa genyen otorizasyon k ap bay. Semèn sa a menm mwen resevwa otorizasyon, mwen pa ka dekouraje okenn moun ki nan pwosesis la. E trè byento mwen panse se pral yon bòn nouvèl pou tout moun ki deja gen pwosesis apwouve avèk nou, ke n ap travay di pou nou ede fanmi sa yo antre. E nou konnen nou p ap pale anpil sou sa, ou konnen ki pwoblèm ki plis fè tout moun ki deja otorize yo poko vini. Men n ap travay di sou sa pou fanmi sa yo kapab souri, pou yo kapab wè fanmi yo trè byento. Lòt bagay tou, gen moun k ap di èske y ap bay viza? E gen moun k ap ekri nou tou pou nou ede yo jwenn viza Brezil la. Nou di sa. Tout pwosesis k ap fèt ann Ayiti, nou oblije kite yon moun ki gen yon moun ki pi pwòch li ann Ayiti regle l pou li. Paske, oparavan nou te toujou konn pran kèk randevou, e lè moun yo ale anbasad la, se pa tout ki depoze. Se yonn nan rezon ki fè nou pa kontinye pran randevou ankò. Ou menm ki gen yon moun ki pwòch ou ki ann Ayiti, ou konnen ki konn ede nan sans sa a, ou kapab toujou tcheke l. Ou pa bezwen ekri n sou WhatsApp pou w ap mande nou pou nou ede w pran randevou pou viza Brezil. Nou pa pran l. Nou di sa souvan. E nou pa ede w jwenn viza osi. E nou pa ba w okenn referans pou Ayiti. Paske mwen panse majorite moun ki ann Ayiti kapab jwenn yon moun ki pi pwòch li, ki pou ede l jwenn yon viza Brezil. Nou redi sa ankò. Si ou ekri, ou fin gade videyo a, epi ou ekri se kesyon sa ou poze, nou pap menm reponn ou paske nou gentan di l nan videyo yo. E ou menm tou k ap ekri nou, tanpri, eseye pa poze nou kesyon nou deja reponn sou videyo yo. Paske kèlkesanswa jan ke ou vini an, sa nou di w nan videyo a, se li menm n ap toujou di w. Nou pap janm dekouraje yon moun ki vle fè pwosesis reyinyon familyal la depi Brezil. Men tou, nou pap janm di w fòk ou fè l. Se ou menm ki konnen èske ou ka fè l, ki nivo pasyans ou. Si tout fwa, ou pa gen yon lòt espwa, se li menm ou ka fè, ou ka fè l mete la pou fanmiy ou. Kèlkesanswa ou te pran 5, 6 mwa, 1 an, ou poko otorize, Epi lè otorize, se kapab yon delivrans pou ou. Paske nou konnen Pòtoprens, tout tan peyi a tèt anba nan kondisyon sa a, y ap toujou bay otorizasyon. Menm si kantite nou ta espere ki pou soti a pa soti, men ap toujou gen otorizasyon k ap bay. Moun k ap di non yo p ap bay otorizasyon, se pa vre. Otorizasyon yo toujou ap bay. Menm si yo pa bay an grand kantite, paske gen yon rezon tou ki fè jij yo yo menm, yo pa bay otorizasyon yo an grand kantite. Paske gen anpil otorizasyon ki bay moun yo poko vini, pa gen vòl, e tandiske avoka a li menm li te voye dosye a ale an ijans, entèl gen fanmi li li bezwen antre, li pa jwenn viza pou li, li voye dosye a bay yon jij an ijans, jij la otorize dosye a, epi moun sa ap pran rale 6, 7, 8 mwa li pa janm ka antre. Sa se youn nan pwoblèm tou ki kapab fè jij yo pran reta avèk nouvo dosye k ap antre jwenn yo a tou. Men pa gon kesyon de pwosesis la li menm li kanpe jan ke anpil moun ap di l la. E lòt bagay moun k ap ekri nou vwayaj Bolivi, Suriname, Giyàn, 3 kote sa yo. Nou kapab di jiskaprezan pou le moman bò kote nou poko gen yon bòn nouvèl. Byen petèt bò kote yon lòt kapab gen l, men nou menm nou poko fè vwayaj pou Bolivi nan moman an e nou poko prè pou nou fè l paske kondisyon yo poko reyini. Paske toutotan nou pa konfime demach yo pou nou konnen èske vrèman nou kapab antre nan pwosesis la pou yon moun, èske l ap reyisi ou pa, nou sanse p ap antre ladann jan ke nou te toujou di nan ansyen videyo yo. Men se pa youn nan rezon pou nou di w yon lòt moun pa ka ede w, men tout moun genyen yon chemen li kapab pase ke byen petèt nou menm nou pa genyen. Men ou menm, si ou gen bon sans ou sou ou, m pa kwè ni vwayaj Bolivi, ni vwayaj Suriname, ni vwayaj Giyàn nan moman an, Se pa yon sèl moun ki pou ap di w sa, w ap jwenn anpil moun k ap pale de sa. Si ou vle, ou kapab toujou pran chans ou, men nou menm, ou pa bezwen ekri nou nan moman n ap pale la, toutotan nou pa fè yon videyo pou n pale de sa, ou pa bezwen kouri ekri nou ni pou vwayaj Bolivi, Suriname, Giyàn. Pran pasyans, jan ke nou toujou konn di l la, si gen yon nouvote, yon enfòmasyon anplis, n ap toujou prè pou nou vini, pou nou vin pataje l avè w. Men jiskaprezan, nou poko genyen oken bòn nouvèl pou ni Sirinam, ni Giyàn, ni Bolivi. E nou konnen gen anpil moun ki t ap eseye antre Gayana nan jou ki te pase yo. Jiskaprezan, si m pa twonpe, m panse moun sa yo Babad y ap soufri. Gen anpil nan yo ki anvi tounen menm Ayiti parapò avèk jan y ap viv lòt bò a. Se youn nan rezon si nou pa konnen bagay yo nan plas yo, moun yo yo menm y ap ka rive a la destinasyon final, nou pa eseye menm kòmanse ansanm avèk jan de vwayaj sa yo. Ou kapab toujou pran pasyans paske sa pa ka rete konsa. Menm si nou ap soufri se vre, menm si nou ap pran tan se vre, men Tanke ou lage kòb ou a yon kote ou pa gen espwa de li apwè, mwen panse pito ou pran pasyans, byen petèt yon jou bòn nouvèl la kapab toujou vini. E nou di w mèsi ou menm ki toujou fè nou kredi pou vwayaje avèk nou, de kote Punta Cana, Las America, sitou ou menm k ap vwayaje nan Gol la paske nan moman an nou konnen vòl yo vrèman chè nan Gol pa rapò ak jan yo te ye, e toutotan n ap avanse pi pre vakans lan nou konnen vòl yo menm y ap toujou chè. Nou remèsye chak grenn moun ki te pran pasyans ki gade videyo sa jiska lafen. Non pa m se James Pablo. N ap mande w ou menm ki gen yon enfòmasyon anplis de sa ke nou sot di nan videyo yo, pa bliye pa neglije kite yon kòmantè, byen petèt li ka ede yon pwoch ou ki pa t konnen jan de enfòmasyon sa. Ansanm ansanm nou se yonn, ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte trè byento n ap vini avèk yon lòt videyo pou ou.